Bòn nouvèl, bòn nouvèl pou peyi Dayiti. Madam Junor Brutus pral eksplike w. Over is her daughter, okay? Her daughter. So her daughter takes over, Joanne. And Joanna, okay, Joanna replaces her from 1504 to 1555. Joanna ranplase l, Rèn Isabelle de 1504 a 1555. Now, and remember who was reigning over Portugal? King Manuel. Kiyès ki t ap renye lan Portugal? Ok, se te Wa Manuel. And he reigned in Portugal from 1495 to 1521. E Wa Manuel renye an Portugal de 1495 to 1521. So now, what is happening? Kisa k ap pase? The Indians died in Haiti. Who is going to do the work? Endyen yo mouri Ayiti, kiyès ki pral fè travay lan? Sonje, yo konnen ki kote Ebre yo ale, yo konnen Ebre yo se moun ki travay di e yo gen fòs. Remember, where did the Hebrews go? They know where to go get the Hebrews. So where did they go? And we know the Queen of Spain goes to Africa, sends, and King Manuel, okay, remember the Spaniards and the Portuguese, okay, where did they go? They went to West Africa for them to bring the first slaves to the New World. Sonje, ki kote y ale? Y ale an Afrik, yo konnen kote Ebre yo ye. Kisa y al fè la? Y al chache esklav yo. So we have, okay, and the first slave ship arrives in Haiti in 1517 with 15,000 slaves. So nou genyen premye bato esklav ki soti an Afrik, ki rantre an Ayiti an 1517, nou genyen 15,000 esklav. Now, ann fè yon ti koze. Let's chat a little bit. We know that something that is, well, I know of the Haitians, okay? Nou konnen de Ayisyen yo. What do we do? I don't care if, you know, kisa Ayisyen renmen. Menm si Ayisyen doktè, li avoka, Ayisyen toujou gon ti biznis sou kote. Even if they may be doctors, they may be lawyers, Haitians always have a little business on the side. We are entrepreneurs by, it's in our blood. Nou konnen ke Ayisyen se entrepreneur yo ye lan, you know, lan san nou. So, depi nou rive yon kote, nou toujou ap take over. Every time we get somewhere, you know, we usually, you know, we're in business, we do whatever we need to do. You know, we're a very progressive people. Nou se yon pèp ki trè pwogresif. So, lè nou rive an Afrik, kisa nou, you know, what happened there? Kisa ki pase an Afrik? First of all, nou, you know, n ap pwogrese, koz anpil, you know, merchant yo oubyen les marchands, se sa, you know, anpil lan nou, nou renmen kot, lan kot lan. So, paske, you know, gen biznis e nou renmen congregate ansanm, e nou renmen, and we like to congregate together. So, genyen yon bagay ke m toujou tande depi m piti. I have heard this since I was a little girl, and I always wondered what that means. It was, depi lan Ginen, nèg rayi nèg. It was from Guinea, you know, it's like, you know, men hates men. So I always wondered what that was. So, lan rechèch ke m fè, and the research that I made, I found out that a lot of the Africans resented a lot of the Hebrews that had migrated there years before. M tande ke te gen anpil Afriken ki pa t renmen ki te yon ti jan annuiye avèk Ebre yo ki te vini, ki te imigre laba, paske, you know, yo take over, yo gen plis siksè, bagay sa yo. So, sa, in my research, and lan rechèch mwen sa mwen jwenn, anpil istoryen di konsa ke, ebyen, Afriken yo, yo t ap vann Ebre. So it was like the Africans were selling a lot of the Hebrews as you know, in the slave trade. So, I was like, that's interesting. Ebyen, m te di, sa yon ti jan entrige avèk enteresan. And so, let's look to see what happens. So, e pou sa, lè w gade, slave trade lan te konsantre lan yon zòn an Afrik. If you look, the slave trade was concentrated in one main area in Africa. Let's go and see what that map says. Ann al gade pou nou wè sa map sa di. Okay, the next map. So, n ap gade ke pli fò, ok, so n ap gade ke la, nou wè ke Izrayelit yo te imigre de Izrayèl, yo rantre an Ejip, de Ejip, yo rantre lan West Africa, genyen ki ale Yemen, k ale Ethiopia, k ale South Africa, e pou sa nou gade gen the Lemba tribe ki, you know, ki spread tout kote sa yo, anpil ki di se Ebre yo ye, okay? We see that the Israelites, one of their migration routes was Israel to Egypt and to West Africa, and also and to the other side, and to Yemen, and to Ethiopia, and South Africa. And from there, it went to the Caribbean, okay, so here's West Africa right here, to the Caribbean, to South America, and to North America. Nou gade ke, nou wè ke, you know, esklav yo te soti lan pli fò, se lan West Africa lan yo soti, yo y al lan Karayib lan, y ale lan Amérique du Nord, e y ale lan Amérique du Sud. But I want to show you something. M vle montre nou yon bagay. Ok, so, n ap gade yon kote lan Afrik lan ki rele Whydah. N ap gade, we're gonna look and see yon kote lan Afrik lan ki rele Whydah or Judah or Judah. In French, it's Ouidah. An franse, se Ouidah. In Portuguese, it's Ayuda. An pòtigè, se Ayuda. Ok, so, kote sa, se te lan Afrik lan, e se la y al pran prèske tout esklav ki rantre an Ayiti yo, premye esklav yo, tout se la yo soti lan Whydah. Most of the slaves that went into the Caribbean, remember the Caribbean slaves came from before, and the early 1500s and all the way in the 1500s. Most of them came from that kingdom of Whydah. Now, why do I say that? Because we will see the next slide. Let's go to the next slide. Okay, so if you see right here, okay, this is, you know, the Jews entered Africa, and this is the roads that they came out. So look, it's mostly this side of Africa that, you know, that was on the coastline. And we'll see that right here, okay, e nou wè ke la, si nou gade, nou plis wè se, you know, Afrik, lan the coastline, m fèk bliye mo an kreyòl la, but se lan kot la, lan kot Afrik de l'Ouest, ke pli fò yo soti, but pou moun ki plis soti pou y ale an Ayiti, se la yo soti, epi lè nou gade si nou suiv liy wouj lan, pou yo rantre Sendomeng, ok? So nou wè pli fò esklav yo, paske se Sendomeng ki t ap mennen lè sa, Ayiti ki t ap mennen, paske yo te gen anpil, anpil travay. So we will see that, you know, on the coast of Benin, but let's look, we're gonna look more, you know, to see. So we, about the kingdom of Whydah. Okay, let's go to the next one. Okay. Where's the one before that? That shows the kingdoms. Yes. Okay. Si nou wè right here, ok, sa se map 1737. This is a map of 1737, a map of Africa. And there we see Judah, the kingdom of Judah, which is right here, in West Africa, you know, where this whole thing of Guinea, you know, right here, this is and that kingdom that most of the slaves that they first started taking were going into the West Indies. So nou gade ke nou wè se la, you know, bò kot kingdom Judah, you know, yo te rele Judah or Wydah. And you know what they said? For them to excuse the name, they said that the Whydah was named after a bird called Whydah. So, yo di ke se te on non Judah, te on non ki te pou on zwazo. But si se te pou on zwazo, ta rete Whydah, why change the name? If, si se te on zwazo ki te rele Whydah, ebyen tout moun t ap rele kote an Whydah. But chak moun rele l on diferan non. Everyone called it a different name. Some called it Whydah, some called it Judah, some call it Ayuda, which meant the same thing for Judah and their languages. So this is where, so this is map 1737, okay? Map where most of the slaves were being taken out of. We also see Dahomey right here. What does Dahomey mean? Kisa Dahomey siyifi? Dahomey siyifi the house of Dan. You know, li rele kay Dan, ki te yonn lan tribi Izrayelit yo tou. So we'll go to the next map. Okay, so now look, this is a map of Africa 1747. Kounye a sa se on map Afrik 1747. Right here, the slave coast, okay, kingdom again of Judah. Ke laplifò esklav yo soti, y ap pran yo pou yo mennen, you know, pou yo mennen lan West Indies lan. We see that, you know, right here off that coast, you know, where it said, where it was called Whydah, this is where most of the slaves, you know, in the early parts of 1500 and all of that, a lot of them, they came from there. And this place became so popular. Plas sa si vin si tèlman popilè ke Panyòl yo met headquarters yo la. Franse yo met headquarters yo la. Anglè yo met headquarters yo la. You know, this place became so popular that the English put their headquarters there, the French put their headquarters there, and the Spaniards. So this was where they were like, you know, sucking a lot of the slaves from all this area, but this, you know, this port right here. So now this is a map of Africa, 1747. Okay. And the kingdom, okay, of Benin, you know, even in Haiti, we know, you know, they talk about Guinea, you know, an Ayiti, nou pale de Guinée, ebyen, se tout zòn sa ki te zòn, you know, Judah, okay, and all of that. Okay, we're gonna go the next slide. Okay, so lè nou gade, when we look right here, this is a map, again, of Africa now in 1790. Sa se on map d'Afrique, 1790 of West Africa. And I want you to see this right here. This is the port of Whydah. Sa se pò Whydah kote anpil moun ap soti pou y ale lan esklavaj. And what is there in that area is the door of no return. Kisa ki la lan zòn sa tou? Se la pòt ke pou pase an, ke ou p ap vire gade dèyè. And one of the things I want to show you what God said in the Bible, sa Bondye di lan Bib lan, lan Deutéronome 28, vèsè 68, and Deuteronomy 28, verse 68, the Bible says that, you know, the curses that was there was, you know, if you go and take the gods of, you know, of other people and you leave me, si w kite m, w al pran dye lòt kote mwen mete w yo, kote w ale yo, ebyen, m pral fè w retounen an Ejip. I'm gonna make you return in Egypt. And in the Bible, we know Egypt a lot of time means slavery. E nou konnen ke lè yo pale de Ejip lan Bib lan, li siyifi esklavaj. E lan Detewonòm 28, 68, li di konsa ke lè w pral ann Ejip lan, se lan bato w prale e m ap mennen w kote p ap menm gen moun pou achte w. And what it said in the Bible in Deuteronomy 28:68 is, you will go to Egypt in ships and no one will be there to buy you. What does that mean? Kisa sa vle di? Te m di nou sa sa vle di. Lè yo te konn ap vann esklav, when they used to sell slaves, if for example, if you're selling me, if you're my owner and you're selling me, si w ap vann mwen, ebyen gen yon moun ki kanpe la ki di, ok, m ap achte Juno, epi mwen lage Juno. Okay? Somebody might say, okay, I'm gonna buy Juno and then I'm gonna let her go. But the Bible says that when you get to this foreign land, no one will be there to buy you. Pa gen moun k ap la pou yo achte w. So, se sa k te rive vre. Pa t gen moun ki te pou achte ankenn nan esklav yo pou ba yo lalibète, paske se rantre nan esklavaj. And there was no one there to buy the slaves. Everyone had to go into slavery. So what we, you know, from there, then they kept bringing the slaves, you know, on this route. De la, yo kontinye ap mennen, you know, esklav yo lan, you know, lan West India, an Afrik. And we know that the first slaves came to America, to the United States. Nou konnen ke premye esklav yo vin lan Etazini an out 1619. We know that the first slaves came to the United States in August of 1619, which is 102 years later than the first slaves went to Haiti. Ke nou konnen ke se 102 an apre premye esklav yo te rive an Ayiti. So, paske kounye a, what happened? Well, the New World, they said, well, we need slaves too because we need to work the land. So let's go get some slaves in Africa too. Look what the French are prospering in Saint-Domingue. So nou, you know, nou gade yo, bon, moun ki te genyen tè, the rich landowners, moun ki te gen pil tè, lajan lan Etazini, yo di, well, nou bezwen moun pou travay tè nou tou. So, ann al pran esklav an Afrik tou, pou nou vin mennen yo isit pou yo travay pou nou. So, se konsa, esklav ki vini isit yo were much later, yo te vini pli ta ke sa ki t ale an Ayiti yo. And that's how we know that those that came to the United States was 102 years later than those that, you know, than the first ships that went to Haiti. Or something that I want to tell you that we know that the Catholic Church and the Portuguese and the Spaniards were after the Hebrews in Africa. Yon bagay ke nou konnen, m vle nou reyalize ke, you know, ni legliz katolik, ni Pòtigè yo, ni Espanyòl yo, yo te lan dèyè Ebre yo, because as soon as the slaves got to Haiti, depi esklav yo te rive an Ayiti, legliz katolik te bay mèt esklav yo 8 jou pou yo batize tout esklav pou yo fè yo tounen katolik. The Catholic Church gave the slave owners only eight, gave them 8 days to make sure that all slaves became Catholics. Huh? Does that sound familiar with the Spaniards and the Portuguese? Èske sa pa, you know, familiar pou sa nou tande yo? So legliz katolik lan avèk Pòtigè, avèk, you know, ni Espanyòl yo, yo te bezwen pou depi esklav yo, depi Ebre yo rive, depi Nwa yo rive lan il, se Ayiti mwen fè plis rechèch mwen, e pou yo te ba yo 8 jou pou yo konvèti katolik oubyen yo pa, you know, mèt esklav yo lan pwoblèm. They gave them 8 days to be converted to Catholicism or they would be in trouble. Another thing that I want you know, to reiterate here, okay, on lòt bagay ke, you know, mwen vle di nou, se ke, you know, when the slaves went to Haiti, lè esklav yo t al Ayiti, what did they use to meet It was the conch. Kisa yo te use? They use the, it's a big, how do you, I forgot the name in English, but it's a big shell, a big shell, and that's how the slaves used to meet. And it sounds just like the shofar. E li genyen menm son avèk shofar ke Ebre yo te konn rele pou yo rankontre. Okay? So, gen anpil bagay. We'll talk about these later, but I just wanted to show you the route and where they were getting the slaves and why they were getting the slaves. M te vle sèlman montre nou poukisa yo, ki kote yo t al pran esklav yo, e poukisa yo t al pran esklav yo, se pèsekite yo t ap pèsekite yo. And when the slave, when they took the Negroes to come to the New World, lè yo pran esklav yo pou vini lan nouvo mond lan, okay, or to go to the West Indies, what did they do to them? Kisa yo te fè yo? They put them in ships under. They put them where they couldn't tell the time, they couldn't tell the days. Yo mete yo anba bato pou yo pa di, pou yo pa wè ni jou, ni nwit. And remember, for Haitians, okay, for those of you who know about my Haitian people, they will look at the sun and tell you what time it is. Y ap gade solèy lan, y ap di w ki lè li ye. They will look at the moon in the sky and tell you what time it is and what, you know, so y ap gade lalin nan lan syèl lan, y ap di w ki lè li ye. Okay? My dad used to tell me, manman leve a, li gade lalin nan, di l 3 heures du matin. My dad used to tell me his mom would get up and look at the moon and said, "It's 3 o'clock in the morning." So they took them under the ship, so they didn't know what day or time it was. Yo mete yo anba bato a pou yo pa t konn ni jou ni lè pou yo, because ou konnen pou yon Ebre, li te renmen saba li, li te re, paske li te, anpil nan yo, malgre yo t ap adore fo dye, but anpil nan yo te kenbe koutim saba yo avèk Letènèl. A lot of the Hebrews, even though they were worshiping, some of them were worshiping other gods, and that's why God got so upset, but they kept some of their traditions, which was the Sabbath, and they took that away from them by keeping them down. So when they arose from the ship, they didn't know what day, what time it was. So, lè yo leve, yo soti lan bato, yo pa konn ki jou, ki lè li ye, yo pa konn konbyen tan yo fè anba bato, so yo pa ka konnen ki jou li ye pou yo obsève jou saba a, ke mèt yo te, ke yo te konn obsève avèk Bondye. So, anyways, we are going to end there. I just wanted to show you the road from Africa to Haiti, and from Israel and the Israelites and all of that, and how we winded up in Haiti. M te sèlman vle montre nou kòman nou soti de kote nou ye an e kote nou rive, jan nou ye kounye a. Now, Ewopeyen yo, the Europeans saw how it was liquid. And let me tell you, the people that they were enslaving, they weren't common people. They were doctors, they were merchants, they were educated people, okay? Anpil nan moun ke yo t ap pran yo, se pa t moun ki pa t konn li, se te de moun ki te gen biznis yo, ki te, it was people that were used to wealth avèk ki te gen lavi yo, and se pou sa yo pa t kapab aksepte lefèt pou yo fè yo esklav lan. And that's why they could not take the fact that they were slaves. Suddenly those people from where we saw in Whydah. And that's why the first slave revolt in Haiti was in 1525. Premye revòlt esklav an Ayiti, se te 1525. Yo te gentan pran yo, but depi lè sa gen nèg mawon an Ayiti. Since that time, 1525, they were what they call the Maroons in Haiti. They were living in the hills and planning to overthrow the people who enslaved them. Depi 1525, te gen nèg mawon k ap viv lan tout mòn an Ayiti, ki te planifye pou yo rejte moun ki fè yo tounen esklav la. Okay? So now the Europeans saw liquidity, and this is why they were like, "This is it. We're going to take those black people and bring them here and enslave them. Se pou sa, anpil nan yo, yo vin di, okay, we're gonna go do that. Now, I wanna show you the next map so you can understand what we are talking about. And it's about time that we stand up and we turn back to God, because we can't fight, but God can fight. Nou pa ka batay, but Letènèl kapab batay. E lè Letènèl batay, Letènèl ap pete fyèl kèk lan moun sa yo. You know, when God fights, God fights and he wins. And I want to show you the next map. The next map about what they did to Africa, how they divided. Right here, I want to show you. Remember that, and that's another lecture that I will do. Sa se yon lòt lekti ke m gen pou m fè avèk nou, pou m montre nou ke Ayiti anndan Bib lan, e poukisa Ayiti pèsekite konsa. You know, Satan bezwen pran Ayiti nan men Letènèl, but Letènèl di 109 l ap pran Ayiti back nan men Satan au nom de Jésus. You know, the next lecture, one of the next lectures, I'm gonna show you that Haiti is in the Bible and why that, you know, why the devil is after Haiti so much to destroy Haiti. But God is taking Haiti back, whether you like it or not. God is about to free Haiti in the name of Jesus. And I'm gonna show you, look at what they did to Africa. You know, these are, I want to show you, because when you look in the Bible, the last 10 toes at the end of the Roman Empire, the 10 toes that are left are 10 European kingdoms. Lan statue, not Daniel's statue, Nebuchadnezzar statue and Daniel's time, okay? M pa pale estati Daniel, non, m ap pale de estati Nebuchadnezzar lan, lan dènye zòtèy yo, se te gen 10, e se te, lan Bib lan, li di nou se 10 wayòm ki rete yo lan fen, you know, lan Ewopeyen yo. E let's look at how they divided Africa. Ann gade jan yo divize Afrik. Si nou wè, there were 10 kingdoms, but remember the Catholic Church got rid of three of them because they did not want the Catholics to rule over them. Sonje ke legliz te gen 10 wayòm, but legliz katolik rejte twa lan yo, li fè yo disparèt, ke paske yo pa t dakò avèk li. So genyen sèt ki rete, and let's look at the seven. The seven is right here. Belgium, Swiss, British, ki lè Anglè, okay? We'll go, you know, over. The Swiss is the Burgundians, okay, from the kingdoms. M pa konnen tout non sa yo an fransè oubyen kreyòl, but, you know, n ap konprann yo kanmenm, okay? But Belgium, se Suisse, okay, ki Burgundians, okay, the British, okay, ki les Anglais, se te les Sax, is the Saxons, okay, the Saxons, then we have the French, okay, that are the, nou gen Fransè yo, ki les Franks, okay, the Franks, then we have Germans, okay, nou genyen les Allemands, ki, the Allemands is the Alemanni, okay, les Allemands se Alemanni, nou genyen les we have the Italians, or we have les Italiens, que les Italiens sont les, where are you, Italians? Lombards, okay, qui sont the Lombards. We have the Portuguese. Nou genyen les Portugais. Les Portugais sont the Suevis, okay? Nou genyen the Spaniards, nou genyen les Espagnols, ki les Visigoths, okay, qui sont les Visigoths, e nou genyen, yeah, so nou genyen sa se sèt wayòm ki rete lan wayòm Ewòp yo. These are the seven kingdoms left in the European, you know, kingdoms. And guess what? They divided Africa. And it's all color coordinated. Yo divize Afrik. Si nou wè Fransè yo gen yon pakèt lan Afrik, epi nou genyen sèl moun, sèl sa ki endepandan lan Afrik lan, se Etyopi. The only one that is independent ki, you know, that's independent right here is Ethiopia. After that, all of them have the influence from the Italians in Libya to the British and, you know, Sudan, Kenya, you know, Nigeria, you know, South Africa, and we have, you know, the Germans right here, you know, which is in East Africa. And so as you see, yo divize Afrik pou yo piye. As you see, they have divided Africa right here. And so, guys, this fight is not ours, it's God's fight. Batay sa pa pou nou, se pou Letènèl. And so, you know, as they make blacks feel like we are stupid and we are no good, we are a bunch of low life, menm jan yo fè nou parèt kankou de nwa ki pa gen anyen, ki pa bagay, nou pa reyalize kòm de nwa ke y ap, you know, ke pye yo sou kou nou pou nou pa kab respire. What we don't realize is that these superpowers, they have their knees on our necks and we cannot breathe. Yo genyen pye sou kou nou pou nou pa kab respire. And if you know, and you can do the research, si nou bezwen konnen, nou kab al fè rechèch lan, one of the reasons Haiti is a shithole country, rezon ke Ayiti se yon peyi yo rele shithole is because the knees of these colonial powers, the jenou pouvwa kolonyal sa sou kou Ayiti. You know, these you know, colonial powers, their knees on Haiti's neck to break its neck. Pou yo kase kou Ayiti, pou yo montre ke Ayiti pa kab gouvène l, on black country cannot govern itself. Pou yo montre ke yon peyi nwa pa kab gouvène tèt li. So they have entered into all our business to destroy the country. Yo rantre nan tout biznis li pou destroy the country. But let me tell you something tonight. Te m di nou yon bagay aswè a. Ayiti p ap peri au nom de Jésus. Let me tell you something. Haiti will not be destroyed in the name of Jesus because God is claiming Haiti back. Ayiti, Letènèl ap reklame w. E li lè pou Ayisyen leve pou yo retounen bay Letènèl. Haitians, it is time for you to get back to God. And not only Haitians, but the black race. We need to go back to God and tell God we are surrendering. You take the fight like he did fight for Israel, and he will fight for us. E menm jan Letènèl te batay pou Izrayèl, ebyen se pou nou kanpe, pou nou di Letènèl, pran batay la pou nou, pou kapab kraze dan tout moun sa yo k ap anpeche nou respire. And so tonight, I leave you with this thought. Aswè a, m ap kite nou avèk panse sa. You decide. Ou menm ki pou deside kiyès nou ye. You know, you must decide who we are based on the evidence. You know, avèk sa m sot montre nou la, e pou nou deside kiyès nou kwè nou ye. Èske nou prè pou nou retounen bay Letènèl? Are you ready to go back to God? All I can do is tell you, and then you make your decision and you go do your own research. Sa m kapab fè sèlman se di nou, you know, evidans lan, epi nou menm al fè rechèch pa nou pou nou konnen. Olye pou n ap plede, you know, chamaye, it is time for us to unite with God and with each other. You know, se lè pou mwen, pou nou menm, pou nou retounen, pou nou ini avèk Letènèl e avèk yonn lòt. Toutan nou pa kapab, nou pa ini avèk Letènèl, nou pa kab ini yonn a lòt. If we do not, you know, join hands with God, we cannot unite together because God is the glue who is going to help, who is going to deliver Haiti. Se Letènèl ki pral delivre Ayiti. So we just need to be ready to join hands together. Nou bezwen pou nou mete men ansanm together. E te m di nou, Fwa sa, yo pa kapab touye bebe a. Let me tell you, fwa, this time they cannot kill the child. They can kill me, but they cannot kill the child of deliverance for Haiti. Yo kab tiye m, but yo pa kapab tiye delivrans Ayiti an. Because the time has arrived. Te m di nou ke lè a rive pou delivrans Ayiti an fèt. Se swa ou mete men lan pat la pou fè pati de delivrans lan, ou mete kò w sou kote pou Letènèl pase. It's either you become part of the solution, you join hands together to deliver Haiti, or put yourself on the side for God to come through. Because if you are in his way, he is going to roll over you. Si w lan wout Letènèl, l ap pase sou ou avèk yon woulo konpresè. So it's time that you and I make the decision to join hands. Li lè pou nou mete men nou ansanm, for us to start betraying each other and allowing them to kill us. Se lè pou nou sispann trayi youn lòt, pou nou kite yo tiye nou, olye pou nou mete men lan men Letènèl pou nou genyen viktwa la. It's time that we put our hands in God's hand for us to have the victory. We cannot have this victory by ourselves, but with God we can. Because I can do all things through Christ who gives me strength. Nou pa kapab gen viktwa pou kont nou, men je puis tout par celui qui me fortifie. E moun sa k ap fòtifye m nan, se l'Éternel des armées. So we need to get going, guys. The time has arrived. Lè a rive. So, men ke Bondye beni nou. May God bless you. And I am waiting. I am ready. M ap tann e mwen prè pou nouvèl Ayiti an. Ke Bondye beni nou.